M ap salye tout polisye vanyan yo. M ap salye DCPJ pou bèl operasyon sa. E m swete ke sa kontinye. Paske kote m te ye a, pou jan m santi nèg yo antre jis anndan avè m, m pa t gen espwa m ap janm sòti la. M di tèt mwen, kote lapolis pral antre yon kote konsa? Nèg yo pran mwen pandan m ap sòti Taino Aqua Ferm. M se yon sipèvizè Condor Sécurité, m sot bay yon fakti. Lè m tounen epi m wè yon pakèt sivil ame a manch long. Yo pwente sou nou. Nou leve de men nou anlè, yo fè nou desann, yo fè nou kouche pla nan bak machin ke n te ye a, pwòp machin nou te ye a. Kounye a yo menm yo pran kontwòl machin nan, yo file, tèt nou atè. Nèg yo tèlman antre anndan avè nou, tèlman antre depeyize, m santi nèg yo antre anndan, m di a bon pa gen espwa, kote lapolis pral antre jis kote sa? Sa vle di m pa t gen espwa. Epi dezyèmman, m di tèt mwen bon, e malere m ye, e moun lakay mwen p ap janm jwenn kòb sa. E ke se si ke alavni, e jou m k ap konte. Epi pa mirak, alò m te gentan fè, yo vin avè m yè. Men premye jou a, e te yon kalvè. Premye jou a, e te yon kalvè. Paske nèg yo mare de pye nou, de men nou. Gon kote, gon gwoup nèg ki vini, bon, pa konnen si se pa mechanste. Nèg yo pran yon baton. Nèg yo ouvè, sitou pou mwen menm menm, nèg yo di m gen prestans, m sanble a polisye. Yo di se pa sipèvizè m ye vre, polisye m ye. Nèg yo ouvè m a kout baton, nèg yo ouvè, epi yo pa vle w kriye, yo pa vle w rele. Nèg yo ouvè m a kout baton. Kounye a la, yo mare nou. Yo kite nou mare a, epi y ale. Kounye a, prèske vè 1 è di maten, genlè gon gwo chèf ki vin vini. Chèf la gade, chèf la di, o! Apa yo mare nèg yo? Epi kounye a, gen chofè ki te avè m nan ki di, chèf la, m ta swete ou fè m gade yon ti alkòl wi pou tèt mwen. Kounye a, li di, sa w gen nan tèt? Misye di, yo bat mwen. Li di, o! Li di, o! Ou kwè m di nèg yo pa bat nèg yo? Sanble gon lòd ki pase pou yo pa t bat nou, men sanble gon gwoup nan yo pa mechanste ki pa t respekte lòd la. Epi kounye a la, li di bon, misye pa bat nèg yo. Epi nan lòt jou, jodi dezyèm jou a, yo pa bat nou, yo pa mare nou. Men nou soufri grangou e nou manke jwenn dlo. M vin konprann ke nèg yo te sispèk lapolis genlè pral fè operasyon, nèg yo pa rete nan espas la. Nèg yo jis yon kout pase epi y ale. Sa vin koz nou soufri grangou depi yè m pa benyen non. M pa benyen, m pa bwose dan m, anyen. M santi m 4, 5 la. Sa vle di m pa bon menm. M ap poze w menm kesyon ak zanmi yo. E kòman w konprann sa k pase la? Kòman w wè peyi an? W ap kontinye viv ladan l oubyen ou deside lage l? Bon, mwen m e malere m ye. E nan yon ti djòb sekirite m ye. Sa vle di m pa gen mwayen pou m deplase, onètman. Bon, m ap kontinye viv ladan l, men m swete ke responsab yo ekipe lapolis la avèk plis materyèl, ba li sitou pou elikoptè, paske ou pa ka yon lapolis menm ou grenn yon elikoptè ou pa genyen pou fè entèvansyon. Epi m swete tou nèg yo ranfòse lame a, fè rekritman, mete ansanm a lapolis pou bay sekirite nan peyi a, paske poukisa yon moun oblije kite peyi a? M pa wè pou ki rezon. Ou konprann? M fèt an 7 oktòb 1973. Raple nou ki dat yo te kidnape w la? Yo pran nou yè pandan m ap sot Fonparizyen. M sot bay yon fakti pou Condor Sécurité. Pandan n rive Latranblè, men m pa konn Latranblè konbyen paske m pa konn zòn nan. Men kote yo pran m nan e la yo genlè fè baz. Yon pakèt nèg loudema ame yo pwente sou nou. Yo pran nou. Donk, m swete ke yo ranfòse lapolis, bay lapolis elikoptè, sitou pou elikoptè, epi ranfòse lame pou travay de konsè a lapolis, pou met sekirite nan peyi a, pou peyi a retounen jan l te ye avan. Yon mesaj pou lapolis. Bon, m swete nèg yo kouraj. Monchè, m te pèdi espwa kote m ye a. Paske, m di tèt mwen jis kote sa m ye a, kote lapolis pral vin la. Epi, erezman lapolis vin libere nou. M ap di yo mèsi anpil paske paran m e malere. Onètman, m p ap bay tèt mwen manti. Si e pou kòb li ta pral mande a, m t ap mouri. Ou konprann? M t ap mouri. M t al pran yon kamyon Senmak. Pandan m ap soti Senmak, m rive Kwadèboukè nan lè 3 zè, 3 zè edmi yo. E pandan m rive sou wout kot Amicho a, epi ti mesye yo te nan lari a, nèg kòlèg yo, yo prete zam sou mwen. Pandan yo prete zam sou mwen, bon, e manch long ki prete sou mwen, m pa ka nan fè dezòd pou m al pèdi vi m. M oblije kanpe, yo avanse, epi yo mande m kote m prale. Lè yo mande m kote m prale a kamyon, m di Fon-Farizyen m ap antre a kamyon an la, se yon djòb m ap fè. Misye di, bon, ou p ap ka ale non, n ap antre nan baz ansanm avèk li. Voye de sòlda li akonpanye m, yo chita adwat, e mwen menm ki tou ap kondui machin nan, antre nan baz yo ansanm avèk yo. Lè m rive, yo fè m kanpe kamyon sou yon tèren. Epi gen lòt de ki akonpanye m, y al fèmen m anndan yon kay depi jedi a. Kounye a la, m pa janm ka gen aksè pou m pale avèk fanmi m. Se dimanch lan, yo ban m yon ti aksè, m rele pwopriyetè a. Lè m rele pwopriyetè a, bon, yo pa menm ban m tan menm pou m ta esplike kèk bagay ansanm avèk li, paske chèf la te tou kanpe devan m nan, ou konnen, depi e nan men chèf ou ye, ou an otaj, gen bagay ou pa ka fè. Kounye a la menm, mwen menm, m pa t jwenn aksè pou m te pale avèk moun ki te voye m nan byen, yo pa t ban m opòtinite sa, e yo menm te lage pale ansanm avèk li. M pa konn kòman l te planifye ansanm avèk yo a, kòman l pa t planifye pou kamyon an, men kamyon an te gentan nan men nèg yo. Men l te di m nèg yo mande l 500 mil dola ameriken pou kamyon an, pou yo bay kamyon an a tout mwen menm. Bon, mwen m pa t jwenn opòtinite pou m te ka pale avèk mayèt moun ki te voye m nan, pou m te ka di l, monchè, pale a nèg yo, ba yo dyalòg pou wè kisa k te ka sòti pou te mete m deyò pou de jedi a, de jedi a jodi a, m pale avèk mayèt pandan de fwa. Moun lakay mwen pa t janm tande m menm menm. Bon, si y ap tande m kòm sou lèzond la, m panse yo ka tande m la kounye a la. Konprann? Men depi jedi m nan men bandi yo te kenbe, yo te kidnape. Ki laj? Ki laj? 43 zan. M fèt premye senkyèm mwa 1979. Alò, kòm konprann travay lapolis la? Monchè, mwen m trè kontan, m apresye sa anpil, paske sa k fè m apresye sa, nou t ap soufri anpil, paske lè m ap imajine m wè timoun ki pa menm pa, timoun ki ka pitit mwen, se li k ap kale m, k ap ban m kou, k ap malrepouse m, m santi sa te fè m mal anpil. Lè yo mare de men m, yo mare de pye m, tankou m pa t janm te konn pran kou sa yo, ou konprann? Sa yo fè m mal anpil, men nou kote nou te ye a, nou te ap priye ak lafwa, nou ap priye ak lafwa, nou ap priye depi yè swa nou sou tansyon tou. N ap priye, n ap priye, bon Bondye pou nou, Bondye voye lapolis sou lè li mete nou deyò kote nou te fèmen an, se Bondye pou n di mèsi pou sa. Ou di timoun pa tou e. Wi, timoun, moun ki anndan k ap sèvi yo, ti mesye yo kite pou bay sekirite, ki pou veye nou, ki pou ba nou dlo. Si nou bezwen manje ki pou mennen nou nan twalèt bagay sa yo paske. Èske ou wè gen fanm tou nan baz lan ki t ap. Non bon, m pa tèlman wè fi. E gen de lè nou anndan ou konnen depi w anndan ou pa ka fòse pral gad nan tou si yo wè w y ap ba w kou. Kote yo mete w la e la w oblije rete. Nèg yo ba w anpil kou? Wi bon, yo ban m w ap vire do m la w ap wè m gen anpil mak nan do m. Bò epòl mwen la w ap wè sa tou ble. Konprann w ap wè tout bò la m yo se kou m pran. Pase tout mak sa yo se kote yo mare mwen. Konprann? Yo mare ponyèt mwen avèk kòd. Konprann? Men Bondye pou mwen m deyò kanmenm, m panse. E moun ki te voye m pou kamyon an, kòm li te gentan an dirèk ansanm avèk yo, m pa konn kòman l ap fin fè bagay yo, kòman l ap planifye avèk yo pou si pou l repike, fè yo ba l kamyon, pou l pran kamyon an, paske yo te gentan mande l lajan. L ap antann a nèg yo kanmenm, bay kamyon nan men nèg yo. Men ou konfime se baz 400 Mawozo ki te kidnape w? Bon, m pa fin di e baz 400 Mawozo, paske baz 400 Mawozo, m konnen yo gen alye, gen de, yo konnen m e chofè wout la m ye, yo toujou nan liy Bayè Bwenn. Nan zòn sa yo toujou parèt, yo toujou parèt nan zòn nan Mowo. Men pou nan direksyon yo pran m nan, se Kota Micho, yo di nan liy sa e kòlèg ki jere zòn sa. Men ki di kòlèg, ki di 400 Mawozo? Bon, m pa konnen, m pa konnen, paske mwen, ou konnen kòlèg la m pa t konn tande l, se aprè m vin ap tande l. Ok, depi kilè ou menm yo te pran w? Depi kilè? Depi jedi aprè midi. Sa fè 8 jou. Wi, jodi a fè 8 jou. Kounye a, èske ou ka rantre an kontak ansanm.